M pral di w yon bagay la. Ou pral di m manti? Ou konn dèfwa nan sosyete ayisyèn nan, anpil fwa, gen ti jèn ki arive bandi, se anpil de polisye nou yo ki koz. Laplipa de polisye nou yo ki koz. Ou konn pou ki rezon? Akoz de konpòteman yo. M pral di w yon bagay. Wè sa k ap pase la a? Wè sa yon ajan udmo fè? Tankou m te kapab di w, li pa t pase yon kote pou l te fòme. Li pa t pase nan okenn sant de fòmasyon. Èske se nan akademi yo te montre oswa yo te ansenye yon polisye pou l te aji konsa avèk yon sitwayen? Dèfwa tou, nou pèdi anpil nan polisye nou yo. Se pa rapò a konpòteman yo gen anvè yonn nan nan sosyete a, anvè yon lòt, li konpòte mal epi lòt moun sa al chèche jistis li. Epi, ou tande polisye sila tonbe, men w pa konn kisa l te fè. M pa vin defann pèsonn. E plis tou, mwen m son senp sitwayen. Se ayisyen m ye, sa konsène m, li konsène tout moun. Paske sa fè mal. Dènyèman la genyen 2 ajan udmo ki mouri Vilaj de Dye, sa fè mal anpil. Rezon? Paske m konnen aprè Bondye nan syèl la, inik e sèl fòs legal nou genyen se ajan polisye nou yo an Ayiti. Apre Bondye nan syèl la, ki se yon sekirite pou nou, nou pa gen lòt ankò ki se polisye pa nou yo. Lè yon polisye tonbe, monchè, nou pèdi. Men tou, gen anpil nan yo ki dezòd. Aktyèlman la a, pèp ayisyen ap travèse yon kriz kote bandi ap tiye moun, bandi ap kidnape moun, polisye ap tiye moun, moun ap abiye an polisye pou yo kidnape moun. Lè w wè yon machin prive, ou pete kouri. Pi devan gen lè ou pral wè yon machin polisye w ap pete kouri tou, kwake ou pa antò. M pa vin defann pèsòn. Men akoz de yon mank edikasyon nou gen lakay nou, la plupart des Haïtiens, sa koz n ap viktim. Sivil ap viktim, polisye ap viktim. M pral di w yon bagay, petèt ou ka dakò avè m, petèt ou ka pa dakò. Aktyèlman la, nou pèdi anpil polisye. Se paske yo te nan pòs travay yo, yo gen tèl konpòteman anfas yon sitwayen, sitwayen sa li menm ki konnen polisye sa fè yon tèl bagay, l al chèche jistis pa l, epi polisye an viktim. Li bay tèt li jistis, paske l konnen peyi an pa enjistis. Sa se fòt Leta ayisyen. Paske li gen anpil nan polisye nou yo an Ayiti, laplipa, pa tout, m konnen yon yo ki fòme, ki gen yon bon edikasyon familyal depi lakay yo, yo konnen kòman pou yo konpòte anvè moun, yo konnen kòman, kijan pou yo metrize moun. Men gen anpil nan yo tou, sa k fè yo nan lapolis? Rezon, yo genyen yon sitwayen, swa yon komisè, yon minis ki zanmi yo, ki bòfrè yo, ki kouzen yo. Yo just, yo antre yo konsa konsa, rezon pou yo kapab fè kòb lan. Yo pa t pase nan kenn fòmasyon pou sa. Gen anpil nan yo ki se entèlektyèl, ki te pase sou ban lekòl, inivèsite, bon, koz move sitiyasyon lavi a ann Ayiti, fè yo al nan akademi, yo arive yo vin antre nan enstitisyon. Men anpil nan yo tou, se rantre yo rantre yo avèk men fap san yo pa fè. Lè w ap gade yon ajan udmo ki pran yon jèn gason konsa, ou pran l ou lage l anba. Ou pran l nan pantalon, ou lage l anba sou yon kapon machin. Ou lage l atè. Antanke yon sitwayen. Ou konn misye pa fè yon bagay m te kapab di w ki pa nan sosyete a menm antanke yon fòs legal. Sa k pase la, plizyè polisye, tout polisye yo ki te alantou, ki te la, ki t ap asiste, tout ta sipoze rann kont de sa. Rezon. Yon sèl grenn sivil pa ka metrize 3, 4, 5 grenn polisye. Ò, avèk yon moso planch, yon moso plywood, ou te kapab di misye pa gen yon zam afe nan men l pou l kapab metrize yon polisye, pou l kapab tiye yon polisye. Yon polisye, mwen menm m toujou di, yon polisye ta sipoze zanmi yon pèp. Rezon. Se li menm ki fòs legal la. Dèfwa m toujou konn tande yo di yon polisye pa ta si pa zanmi yon sivil non. Lè w di ke yon polisye pa zanmi yon sivil, se tankou m te kapab di nou p ap viv antanke pèp. Paske a chak fwa ou rankontre avèk yon polisye, m te kapab di w fò ke ou ta santi w pi konfòtab paske ou rankontre avèk yon moun, yon fòs legal k ap ba w sekirite. Ou konnen anpil fwa, se pa nivo entèlektyèl ou ki pou di kisa w ye a. Lè w ap gade nan peyi a aktyèlman la, m sonje m te Dèlma 75 a lepòk 2014, 2015, gen yon polisye ki blaze yon patnè, e sa patnè a t avèk yon mennaj bèl timoun, misye blaze ti patnè a rezon l avèk ti dam nan. E petèt yo te kapab genyen lòt pwoblèm pa yo, men misye blaze l. Sa a pa jis. Sa a pa nan enstitisyon an. Nan moman n ap viv la an Ayiti, gen anpil polisye ki pa konnen kisa yo ye. Yo di w deviz enstitisyon sa se pwoteje e sèvi, kot pwoteje e sèvi sa? Menm jan yon nèg ou ka toujou fache, mwen menm m te fache lè te gen Udmo 2 semèn pase yo ki te mouri Vilaj de Dye, pa t gen moun ki te kontan. Paske lè w gen yon grenn, 2 grenn polisye ki mouri, se yon fòs nan enstitisyon an wi ou pèdi. Se yon manm ou pèdi, se yon ajan polisye, yon ajan udmo swat ou pèdi. Paske fòk ke nou pwoteje polisye pa nou yo. Men de menm tou, fòk polisye yo tou pwoteje sitwayen. E sa fè yo di pwoteje e sèvi. Kote pwoteje e sèvi sa sòti? Kèlkeswa sa yon moun te kapab fè, depi ou menm ki fòs legal la, ou deja gen pouvwa sou li. Ou metrize l. Non sèlman ou pa ou sèl, nou plizyè. Epi pou pran yon jèn gason konsa ki gen fanmi, petèt ki kapab menm gen pitit. Sou yon kapo machin, ou pran ou lage l anba. Mwen menm m toujou di sa, anpil nèg nan polisye yo, e yo pwouve sa, yo pa pwouve ke yo te pase nan fòmasyon. M konnen sa ka, dèfwa li pa pase sèlman an Ayiti, men sa pase an Ayiti plis. Anpil nan polisye yo pa konn sèvis yo. Yo pa konn kisa k rele polisye. Yo te pou la yo la. Se sa k fè anpil nan yo ap viktim tou pa rapò a tèl konpòteman yo te genyen nan lari an avèk yon lòt sitwayen. Lè w wè polisye yo viktim moun yo konsa, pa gen kenn swivi ki fèt. Pa gen kenn swivi ki fèt, kisa moun sa fè? Li chèche bay tèt li jistis. Paske l konnen nan peyi pa nou pa gen jistis. L ap bay tèt li jistis epi w tande tèl polisye mouri nan tèl kondisyon. Dèfwa w pa konn sa l fè. Mesye ann pwoteje tèt nou. Pwoteje tèt nou pou lòt moun pwoteje nou tou. Dèfwa nan yon paran, nan yon fanmi, gen yon paran ki leve timoun li nan tèl fason. W ap di, waw, timoun sa a, monchè, li gen yon bon edikasyon familyal. Men dèfwa tou w ap jwenn youn, menm si granmoun nan bay, paran an bay, li pa pran. Dèfwa w ap jwenn anpil polisye ki trè maledve. Yo pa konn kijan pou yo konpòte devan yon moun, avèk yon moun. Yo pa konn kijan pou yo metrize yon moun. Bagay yo tris dèfwa. Peyi sa pa gen moun ki konnen kote l ap ye. Pou polisye ap bat moun, y ap tiye moun. Pou polisye, moun tou k ap abiye an ajan polisye pou y ap mache kidnape moun. Bandi ap tiye moun, ap kidnape moun. Sa vle di moun k ap viv nan peyi sa ou pa janm anpè. Ou pa konn kiyès k ap ba w sekirite. Fòs legal la ap fè dezòd, bandi ap fè dezòd. Sa a vrèman chokan paske lè w wè w ap viv deyò epi ou wè yon jèn gason ap mouri konsa anba men lapolis ki ta sipoze pwoteje moun sa a, lè w wè se polisye menm k ap detwi vi yo, monchè, sa vrèman di. Mwen menm m viktim, fanmi mwen viktim nan afè bagay polisye k ap fè lòt fizye lòt. Lapolis antre nan enstitisyon m di w li antre nan afè politik. Polisye ap fizye polisye parèy. Sivil ap viktim devan polisye. E se sa k fè tou anpil polisye viktim nan bagay sa yo. Tèl konpòteman anvè tèl moun, epi moun sa bay tèt li jistis, paske yo deja konnen pa t gen swivi ki fèt. Yon moun, yon sitwayen ayisyen, yo pa yon bèt. Menm si se ta va yon bèt nan yon peyi kote moun respekte moun, kote moun respekte biyodivèsite, menm zwazo ki nan bwa k ap viv, yo pa òdone w, ou pa gen dwa pou tiye l san rezon. Mwen menm kote m ye a la m konn wè de chyen ki disparèt lakay mèt yo, y ap met flyers nan lari, oh yo gen tèl chyen ki ke yo bezwen. Chyen sa yo, fòk yo jwenn yo. Moun ap kriye pou chyen. Gen yon koulèv kobra wi, m kwè ki t ap pase nan yon zòn bò isit la, nan zòn kote m ye a. Blokis! Blokis. Rezon, koulèv sa a sipoze janbe, kenn machin pa pran. Paske fòk yo respekte la naturaleza. Plant yo. Zwazo k ap viv la, fòk yo respekte. Alòske an Ayiti, lavi moun yo pa pran l pou anyen, yo pran l tankou se yon mouch, yo simen degonn sou li, yo tiye l, yo fini avèk lavi. Antouka, nèg yo sipoze pran responsablite yo. Mwen, m ap toujou felisite polisye ki konnen pou kisa y ap travay, ki respekte moun. M ap toujou felisite polisye ki te pran yon bon edikasyon familyal epi ki al nan akademi tou, ki pran fòmasyon, ki sèvi avèk yo deyò nan travay yo, yo pwouve ke yo te fòme pou sa. M ap toujou felisite yo. Men polisye tou, yo te pran, yo te foure nan enstitisyon sa, ki pa konnen anyen, ki pa t pase nan fòmasyon, mesye, si n pa ka travay, bay vag. Polisye tou ki te pase nan akademi, ki pa konnen kijan pou l sèvi, kijan pou l konpòte avèk fòmasyon yo te bay la, mesye, si n pa kapab, bay vag. Pa fè yo pale mal non plis. Dwa moun an Ayiti sipoze respekte. Yon polisye ou se yon senp, yon imen ou ye, ou al, ou senpman w al nan akademi. Paske moun w ap maltrete a se yon imen parèy ou. Li gen fanmi tou. Li gen san k ap koule nan kò l. Sa yo sipoze ap sispann nan peyi a, mesye. Lè ou menm ki yon fòs legal w ap fè l. Ebyen, bandi k ap fè l yo, yo gen rezon. Bandi k ap kidnape moun, k ap tiye moun yo, yo gen rezon tou. Nou pa bezwen arete bandi yo. Si ke nou menm antanke fòs legal la n ap detwi bandi yo, nou bay bandi yo rezon sou nou. De tout fason, felisitasyon ak tout polisye k ap travay selon fòmasyon yo te resevwa. Men mesye, nèg k ap travay hors de sa nou te resevwa yo, mesye, fè yon fason chanje fizi nou zepòl. Paske li vrèman pa bon. Nou gen timoun k ap grandi, nou gen madanm, nou gen pitit, nou gen frè, sè, nou gen fanmi tou. Ann aprann viv nan renmen. Ann aprann viv nan pwoteje e sèvi ki se deviz nou. M pa yon polisye, m senp yon sitwayen ayisyen tou, men mesye, gen yon seri de bagay k ap pase, ann sispann avèk yo. Li pa bon ditou, ditou. Dèfwa, w ap di moun nan maledve, dèfwa moun nan mal apri. Moun ki maledve a, li pa t pran anyen menm. Moun ki mal apri a, paran l te ba li, monchè, li pa pran menm. Dèfwa, e pa paran k gen tò non, se moun nan ki gen tò. Se moun nan, se timoun nan ki gen tò paske paran te bay, li pa pran, sa rele mal apri. Anpil polisye an Ayiti se malapri yo ye. Yo te fòme yo, yo pa pran fòmasyon, yo aji tankou se bèt. W ap toujou jwenn anpil moun ki pè anpil polisye. Rezon, yo konnen monchè, e nèg sa yo ap mal konpòte, nèg sa yo ap detwi moun, nèg sa yo ap maltrete moun. W ap jwenn anpil moun ki rive nan, ki bandi, anpil moun ki bandi, se polisye nou yo ki koz. Rapò yo konnen polisye sa yo gen tèl konpòteman, monchè, si polisye sa arete m, l ap pral maltrete m. Sa li vle la fè. Kout baton. Kout zam. Leve frap atè. Antanke yon imen. Petèt tou, dèfwa nèg yo pa konn sa k rele vèb pwoteje, vèb sèvi, yo pa konn sa k rele sa.